Byenvni yon lòt fwa ankò sou kanal Elèv Guy a Pòltouges la. Nou di w mèsi ou menm ki pran le swen pou w gade nou e ki toujou kòmante, ki toujou kite yon like. Lè w fè sa, ou ankouraje nou e ou ba nou fòs ak kouraj pou nou kontinye fè travay la. Ebyen, jodi a nou pote nouvèl pou ou toujou. Sou konsènan moun ki pa gen so sou paspò yo nan Brezil. Kòman pou fè pou mete so a aktyèlman la e ou menm ki pat ko gen so a epi ki te gentan fè CPF ki konsekans? Ou menm kap sòti Ayiti, malgre teritwa Brezil lan fwontyè yo fèmen e pa gen viza, men malgre sa ajans yo fè w vini. Kòman wap kapab jwenn so sa? Rete branche nan videyo a pou w kapab jwenn tout bòn eksplikasyon. Avan nou pase nan videyo a, ou menm ki pako fè sa, an nou fè l ansanm. Abòne, aktive ti klòch la pou w kapab resevwa tout videyo yo, epi kite yon like pou w ankouraje nou sou travay sa. Vamos aprender juntos com LIF Guia Português? Vamos lá! Aktyèlman la nan Brezil se gwo kouri pou moun ki pa gen so sou paspò e w menm riske depòte paske sa kòmanse fèt deja. Ou menm ki te antre nan Brezil ki pa gen so w al fè CPF ebyen w nan pi gwo kouri toujou paske ou ilegal nan peyi a san so. Men nou menm sou YouTube sou chèn LF Guia Português la nou toujou ap chèche altènativ pou n wè kòman nou kapab oryante imigran ayisyen yo. Se nan sans sa nou vin di w jodi a, ou menm ki pa gen so sou paspò, mesaj sa se pou ou. E ou menm tou ki Ayiti ki gen pou vin Brezil nan jou sa yo, malgre fwontyè la fèmen ebyen mesaj lan l ap bon pou ou. Pa bliye jodi a nou se 12 me 2021, l ap valab jiska 9 sektanm 2021. Ou menm k ap vin Ayiti, ou menm ki deja Brezil, nan yon rankont nou te ye avèk imigrasyon, pale avèk delega yo sou sitiyasyon Ayisyen yo ki san so nan peyi a, yo ofri nou yon lòt opòtinite. Nou konnen, oparavan, ou menm ki te nan Brezil, ou te gen dwa fon kout pye sou fwontyè la, ou t al mete so sou paspò w, ki te fasilite w pou fè pwotokòl avèk rès dokiman yo, ebyen yo kanpe pwosesis sa paske se fwod li ye. Kounye a, grenn inisyativ ki prezante se ou menm ki te deja nan Brezil la, w ap oblije sòti Brezil pou w ale Paragwe, epi de Paragwe w ap pase nan imigrasyon Paragwe la, epi pou yo ba w so sòti, avèk so sòti sa w ap vini Brezil sou fwontyè la, w ap parèt avèk so sòti a epi y ap ba w so rantre Brezil. Se altènativ sa yo ba nou pou nou kapab ede moun ki pa gen so nan Brezil aktyèlman la. Li vrèman enpòtan e pa bliye menm lè yo ba w so a, ou gen yon delè de 60 jou pou w fè pwotokòl e pou menm fè demand rezidans ou nan peyi Brezil. E ou menm ki te ale nan fede, e ou menm ki pat konnen men ki te ale sou fwontyè la san w pa konnen epi yo ba w, yo pa ba w so, yo ba w sèl lèt notifikasyon an. Kisa w ka fè? Ebyen kisa w ka fè? Pou konnen kisa w ka fè, nou deja ap kreye yn inisyativ kòman nou pral lwe machin pou nou sòti avèk imigran yo de Brezil pou y ale Paragwe e de Paragwe pou n mennen yo nan imigrasyon an. Imedyatman nou jwenn yon altènativ ki bon n ap fè w konnen men meyè fason ke n ap ka fè w konnen se lè ou se lè ou abòne, ou aktive ti klòch la pou kapab jwenn mesaj ke n ap pibliye lè nou jwenn lòt altènativ ou menm ki deja nan Brezil ki avèk sèlman lèt notifikasyon an nan men w e ki pa gen so. Ou vrèman frajil sou teritwa. Yon konsèy pou tout moun k ap sòti Ayiti aktyèlman la. Ou menm k ap sòti Ayiti pou antre Brezil, konsèy m ap ba ou, pa fè anyen sou paspò w e pa fè okenn dokiman nan Brezil. Wi, èske w ap ka travèse fwontyè la? Wi, w ap kapab travèse fwontyè la e w ap kapab ale nan vil w ap ou bezwen an. Men, grenn konsèy mwen te ka ba ou, pa fè katon sous, pa fè CPF. Paske imedyatman w fè sa yo, lè yo antre non sou sistèm lan, y ap gentan wè ou te Brezil. Sa pou w fè, se ale Paragwe, si w vini Brezil, ou prale Paragwe, epi w ap pran so sòti Paragwe a, epi pou w antre Brezil. Imedyatman w prezante paspò, y ap verifye ke ou sòti nan yon peyi, ou antre nan lòt. Oke, oubyen tou si w te pase pa kenpòt lòt peyi a ki ba w so sòti, men kòm se Paragwe ki gen relasyon komèsyal avèk Brezil e se grenn fwontyè ki ouvri aktyèlman la, se poutèt sa nou di w w ap gen so sòti Paragwe, nou pako jistifye. Si w gen so sòti nan lòt peyi ki pwouve w apèn rantre Brezil, èske y ap livre w so rantre a? Men pou Paragwe a, li klarifye ke y ap ba ou so rantre Brezil la k ap pèmèt ou fè pwotokòl epi k ap pèmèt ou fè demann rezidans. Depi w gen pwotokòl, w ap ka fè kanè travay ou CPF epi pou w kapab kòmanse chèche travay nan Brezil. An gwo, se te kout enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou. Ou menm ki pako fè sa sou kanal la, ebyen tou fè sa kounya. Abòne, aktive ti klòch la pou w kapab resevwa tout notifikasyon yo, epi kite yon like pou ankouraje nou sou travay sa. Deja, se te DG Francisco sou kanal LF Guia Português la. A la pwochèn pou yon lòt videyo enpòtan konsa. Beleza?